Fanatik mwen yo bonjou bonjou kòman nou ye m salye nou non non granmèt la maten an ki genyen tout pouvwa gade lòt semèn ki te sot pase an mwen te fon videyo kote m te di nou timoun frè m sè m yo nou aprann pwofesyon men maten an ankò yon fwa map vini mwen vini avèk yon videyo pou nou Se jis pou m demontre nou kòman ke nou ka kòmanse yon beny ki gwo. Beny sa a li gwo tankou yon gwo towo chanm kay. M ap montre nou kote n ka kòmanse l, kòman pou n kòmanse l, men kijan pou n kòmanse l, men ki kote pou n ka kòmanse l. Egzanp. Baw, nou pati. A, ou wè, ou wè gwòsè yon beny, timoun, men pa pòt la. Ou wè gwòsè yon beny? M ap antre, m ap antre. Enhen, èske nou wè? Èske nou wè? Beny sa a, li tankou yon gwo towo bout chanm kay. E pa tout chanm kay non, timoun. Gen chanm kay, li pa ka kabe 2 moun non. Sa li menm l ap kabe menm 8 ou 10 moun. Gade wè. Nou wè li? Nou wè timoun, nou wè? Nou wè li gen yon moul ki vle di yon poto kolonn ladan l, kolonn, e ki pral gen modèn tou, nou wè? Èske nou wè? Nou wè? Nou wè? Ok, sa se deyò an. Ok, sa se anndan an. Kote ou konnen m pral kòmanse? Wè? Sa se pyès la yo. Sa se pyès la yo, wè. Nou wè pyès la yo, timoun? Sa se pyès la yo. Sa se malmòl. Ok? M ap pran yon grenn malmòl, pa vre? Ok. Devan banyo a. Premyèman, kisa m bezwen konnen? Mwen bezwen konnen ki lajè grenn malmòl la ye. Malmòl la se 30, ok? Kounye a, m bezwen kite yon santimèt. Yon santimèt. Ok. Kounye a, m ap make la 28. 28. Non, ban m pran 27. Ban m pran 27. Kounye a, m gen 31 la, m gen 2 santimèt. L ap tonbe 30, 30 dirèk ak 2 santimèt. Ok. La, m pran 27. Ok. Nan punto sa m gen la, nan punto sa m gen la, m pral pase yon nivel e yon agua de manguera, yon nivel, m pral pase yon nivel e m al tire nivel. Eske n konprann mwen timoun? Nou aprann avèk atansyon, m vle pou nou tout travay timoun wè. Wè, gade, si n ta wè kòman m gon kè ki pur, m gon kè ki vrèman pur. M ta renmen ke pou nou met atansyon nou, pou nou aprann travay timoun. M ta vle wè, m ta vle pou nou tout aprann pwofesyon, pou lè ke nou rive yon lòt kote, pou nou pa, sitou ke nan moman pwoblèm nou anpil timoun. M ta vle pou nou tout aprann, aprann ansanm avèk mwen avèk atansyon. Dakò? Baw nou pral pati. Men la a mwen kòmanse kloure règ mwen nan pwen sa ke mwen te gen la a. Ou wè li? Mwen kòmanse kloure règ mwen. N ap gade, n ap swiv? Ok. Ou wè la, m kòmanse kloure règ mwen. La mwen gen yon ekè. Pa vre timoun? M poko fè tout kadriyaj la. Ou konprann? La a mwen gen yon ekè. Mwen kloure règ mwen la. Ou wè li? Ya sa se sifas pano a, sa se sifas la. Eske nou wè? Sa se sifas la. Ya, m pral kòmanse mete seramik sou règ, m pral kòmanse kloure a timoun. Èske n ap swiv? Swiv mwen avèk atansyon. Si nou wè nou pa konn travay, piga nou di se maestro Leandre ki pa montre nou byen. Èske nou, n ap swiv? N ap swiv? Gade byen wi, sa se sifas la. Sa se sifas pano a. Wè, pano a la vin sèvi yo kadriyaj. Li kare, men sifas la pral plen avèk seramik. Èske nou swiv? Wè. La, n ap mande m poukisa ke l pentire. Bi ki fè ke l pentire, se paske tout tib yo, tout tiyo k ap bay dlo pou moun benyen yo, se la yo ye. Sa se yon pwodui ke l ye, sa se yon producto. Se jis, lè moun ki viv anba a, lè dlo ap penetre anndan kay la, moun ap benyen, se jis pou panno a pa souse dlo pou l pa al degoute pa anba. Èske nou konprann? Ok. Pou filtrasyon, ou konprann? M pral kòmanse travay, m pral kòmanse met seramik. Dakò? Ou wè la, Se pou n kapab konnen èske palè an li nivel, pou n kapab konnen kantite pen gato pou n ka kòmanse travay. Ou konprann? La, e pou n pa mete, pou n kapab, si anpil pou n mete, pou n mete anpil jis pou n chache nivel la. Oke? La, li yon ti jan, li pase byen. Vwala. Ebyen, n ap koupe videyo a la timoun e n ap kontinye oubyen n ap, non, ann kontinye, ann kontinye. Kanpe dèyè. Hello, hello guys, m kòmanse ap montre nou, m kòmanse ap montre nou travay yo, banm montre nou kòman travay kòmanse ap dewoule. Kòman travay yo kòmanse ap dewoule guys. Konprann? Èske nou wè? Nou wè timoun? Waw! Èske nou wè? Sa li menm pral pote, pral pote boure sou li. Nou wè? Èske nou wè? Sa se sa yo rele tyas. Ou konprann? Sa yo rele tyas. Apre sa ke yo pral koupe nan machin. Sa li menm pral pote boure sou aks, sou sak lòt bò a. Konprann? Èske nou wè? La a, liy, premye liy sa ke ou wè m ale ansanm avèk li a, e liy, premye liy sa, nou wè ke m ale ansanm avèk li a, se jis pou m wè kòman sa pral, sa k sou li a pral tonbe. Paske se li menm ki nivel, se li pou sa swiv. Lè m wè l, lè m fin, e se li menm ki pi difisil a timoun. Premye liy sa, liy sa ou wè m fè sa, m al ansanm avèk li a pou m chache ekè lan, se li menm ki pi difisil. Depi nou fè l byen, tout sa ke nou mete sou li yo, tout pral tonbe byen. Depi m fè premye liy sa ou wè m fè a pou m chache ekè lan, e si nou pa fè l byen, si sa anba a rete mal, tout sa anlè yo pral rete mal tou, se rache pou yo rache yo. Sa a, e, ou rele, ou repòlta, ou repòlta travay la, ou konprann? Sa a, se li menm ki trè, vrèman travay la. Ou fè l nivel, ou fè l ekè. Apre sa, ke tout sa anlè yo, sa premyè liy anba te rete mal. Dezyèm lan, guys, kanmenm, se rache pou yo rache l, li pral rete mal tou. Men difèt, lefèt ke mwen fè sa anba byen, mwen kòmanse tout sa anba yo byen avèk ekè, nivel, tout bagay, se sa k fè ke travay mwen an p ap ka rache e tout pral tonbe byen osi. Nou gade timoun. Nou wè? Byen, byen inclinado, byen inclure. Èske nou wè? M ta renmen pou n aprann ansanm avèk atansyon. Ebyen ok guys, m ap vini avèk lòt videyo lè banyo, lè banyo a fini m ap vini avèk videyo a pou nou. Mèsi bokou. M swete nou pataje e sa k potko abòne, abòne. Men se pou n, se pataje pou n pataje videyo a pou l ka rive pou plis, sou plis moun, pou moun ki potko abòne m yo, yo wè videyo a jis pou yo ka abòne ansanm avè m. Se sèl fason ke pou nou te kapab ede m. Ebyen, e tout fanatik mwen yo, mwen vle ke nan moman an bon pou n al sipòte mwen sou chanèl YouTube mwen an. M ap vini ak plis bèl videyo pou nou. M fè tout mwayen, tout mwayen posib ki genyen pou m kapab vini avèk bèl videyo pou nou. M aprann nou travay, lòt bagay, sa k gen nan lanmou. M fè tout bagay sa yo, m fè tout videyo sa yo pou nou. E m gen anpil videyo la, bòt pou m vini ansanm avèk yo pou nou. M an rechèch toujou. Ebyen timoun, bye bye. N ap wè ankò nan lòt videyo. M renmen nou.